Bondye beni tout moun, kòman nou ye zanmi fanmi mwen yo, frè sè m yo, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen espere ke nou anfòm. Bò kote pa m mwen anfòm gras a Dye. Maten an mwen vin avèk yon resèt pou nou. Ou menm ki toujou achte anana, ou toujou itilize anndan anana, men ou pat janm konnen pou te itilize po anana. Po anana l bon si w vle pèdi pwa, li bon tou a chak fwa ou fin gen règ ou ka fè te avèk po anana pou bwè. Li bon, l ap kenbe ti komè a byen klin. Ok, kreyòl pale, kreyòl konprann. Kisa m ap bezwen? M ap bezwen yon anana. Sa se sitwonèl. Kisa m pral fè avèk anana sa? Sa k nan bòl la se yon kanèl li ye. M ap fin kale anana a. Lè m fin kale l, m ap lave l byen lave. Make sure ke l byen lave, li pwòp. Konnen anana li gen kote pou l sipòte anpil kras, anpil mikwòb. M ap fin kale l. Apre sa, mwen mete l nan yon resipyan. Lè m fin mete l nan resipyan an, m ajoute kanèl, m ap ajoute sitwonèl ladan l. Tout sa yo, mwen byen lave yo. Apre sa, m ap mete l sou dife. W ap kite l bouyi pandan 15 a 20 minit, sa depan de ou. Mwen menm pa m nan, m te kite l bouyi 20 minit. Mwen kite l byen bouyi pou tout engredyan yo byen detenn nan dlo a, pou m ka jwenn tout byenfè yo, tout benefis ki ladan l lan. Paske m pa vle pèdi anyen. Apre sa, lè l fin bouyi, w ap kite l frèt, w ap koule l nan yon resipyan. Ou ka koule l nan yon paswa, nan sa w vle, ou koule l. Apre sa, w ap mete l nan po oubyen nan gode, kote w vle mete l. W ap konsève l nan frijidè. Si w gen frijidè, ou ka bouyi l pou 2 a 3 jou. Men si w pa gen frijidè, ou ka bouyi l pou yon sèl jou. Lè l fin bouyi, lè w fini ou mete l nan frijidè a. Chak ou swaf, w ap bwè l. E tou se pa bagay ki gen move gou, vrèman gou, vrèman gou, vrèman gou. Nan tout resèt m ap fè pou m pèdi pwa, mwen vrèman adore te sa anpil, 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 anpil. Li vrèman gou. Lè w met kanèl la ladan l ak sitwonèl la, li gen yon ti gou byen dous. Ou konnen anana dous. Ou pa bezwen ajoute ni sik, ni siwo myèl ladan l. L ap ede w anpil, anpil, anpil. E kanèl la tou ap ede w pèdi pwa. L ap fè bouch ou pa tèlman gou, ede w p ap tèlman sou manje. Depi w bwè te sa, bagay la bon pou ou timoun. Nou eseye l pou nou wè. Sa se lè m fin kale po anana. Mwen fin kale l. Li byen lave. Met dlo nan bagay la. Li byen lave. Vrèman pwòp. Li vrèman, vrèman pwòp. Apre sa, kisa m pral fè avè l? Mwen mete l nan bonm nan. Se nan bonm nan m ap mete l la. M ap mete l nan bonm nan pou l bouyi. Apre sa, sa se kanèl la m ap lave. Mwen lave l, mwen lave l, mwen mete l nan bonm nan. Apre sa, mwen pral lave sitwonèl la byen lave, byen klin. Sitwonèl la se bagay ki sot atè l ye. Mwen byen klin li. Sa se po anana avèk kanèl la ki nan bonm nan. Kounye a m ap ajoute dlo ladan l. Lè m fin ajoute dlo, mwen pral limen fou mwen. M pral mete l sou dife pou l kapab bouyi. Sa se sitwonèl la mwen pral lave. M ap mete sitwonèl la ladan l. M ap netwaye l. Tout ti pye sa ou wè la, m pral netwaye l byen pwòp. M ap lave l, byen rense li pou l ka byen pwòp. Byen pwòp, byen pwòp. Apre sa, mwen mete l nan, mwen pral mete l ladan l. A kounye a mwen pral limen fou m. Fou m deja limen pou l bouyi 15 a 20 minit lan. Apre sa, lè 15 20 minit lan fin pase la, kounye a m pral met cho ke mwen koule l pou m ka itilize l pou m bwè pandan jounen an, 2 a 3 jou. Sa se anana, m pral fè ji avè l. E konsa tou m ap manje l konsa. M pa renmen l lè l nan ji, m plis manje l konsa. Plis manje l lè l konsa. Mwen ajoute sitwonèl la. Li pral kòmanse bouyi la. Li pral bouyi, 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 bouyi. Lè l fin byen bouyi. Apre sa, m pral koule l. M pral byen koule li. Nou pa jete po anana yo, medam, pou n pa pèdi lajan yo. Paske bagay la bon pou nou. Nou pa konnen. Mwen, m te konn fè erè sa tou, wi. Paske m potko konnen. Men depi m vin konnen an, mwen pa jete yo. Pa jete yo, paske pou ti kòb la pa pèdi, lajan twò fèt nan di. Pou m konnen yon bagay ap bon pou sante m, k ap bon pou kò m, pou m pa fè l, mwen fè l. Ok? Apre sa, meni, sa se li k ap bouyi la. L ap byen bouyi. Lè l fin bouyi la, m pral koule l. Vrèman bon, sa se lè l fin koule, meni. Kisa m ajoute ladan l? Menm kanèl ki te bouyi nan dlo an, mwen ajoute l nan boutèy sa yo wè a. Mwen ajoute bwa kanèl yo ladan l pou l ka byen detenn. Lè konsa kanèl sa gon w dous, dlo a vin dous, dous, dous. Li vin detenn ladan l, li fè l dous. Apre sa m ajoute te vè ladan l. Lè m fin mete te vè yo, mwen bouche l vrèman bon timoun. Chak sa yo, chak ti po sa yo wè la yo gen yon te vè ladan yo. Li gen yon te vè pou m kapab bwè, pou m retire anpe grès nan kò a. Twòp grès pa lasante. Lè w gen twòp grès nan kò w, ou p ap santi w vrèman alèz. Ou p ap santi w nòmal. Mwen menm malgre m gen ti pwa vre, men m pa, menm lè l pa fè m anyen, men m pa konfòtab avè l. Paske m pa renmen gwo. Malgre m soti nan ras gwo moun, men m pa renmen gwo a menm, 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 menm. M pa renmen l. Se sa fè m ap met cho. Tout sa m konnen k bon pou m pèdi pwa, m ap fè yo pou m ka desann. Paske m vle pèdi pwa, mes amours. E ou menm ki vle pèdi pwa tou, pa ezite fè l. Pa ezite fè l. Nou wè koulè l, li gon bèl ti koulè byen krèm. Vrèman bèl. Chak w ap bwè l, w ap sekwe l. W ap sekwe l, byen sekwe. Epi pou kontinye bwè l. Vrèman bon timoun. Nou va eseye resèt sa pou nou wè. Aprè n ap kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a pou nou di m kòman l ye pou nou, èske l mache pou nou. Mwen menm m pa fè rejim avè l. M pa fè rejim, men l byen mache. Li mache. Paske tout tan w ap bwè l la, konsa l ap fè w pipi. Toutotan w ap bwè l, l ap fè w pipi. Vrèman enpòtan timoun. Nou eseye l. Nou p ap regrèt. Eseye l mes amours.